Kasti kiyès ki vrè papa l. Ouff! Mesye, deranje m la konplètman wi mwen. Kè w gentan sote pa vre? Sou bouda m menm li ye baz. Kisa m te di w? M pa di w piga w janm met pye lakay mwen? Men m poko ka jwenn moun sa doktè. Ebyen, ki koz ki ka fè w pa ka jwenn moun sa, direktè? Oh shit! Bonswa. Pastè, kòman w ye? Oh, men ou sanwont anpil. Bon, m kwè m di w piga w janm met pye w lakay mwen. Ou gen tout rezon. Talè. Kisa m te di w? M pa di w piga w janm met pye lakay mwen? Menm lè w ap pale anpil, wè jodi a sa m deside pou m di w la fò m di w. Ou konn sa w wè? Ou menm ki konnen, mwen m pa konn sa w vin regle la. An pasan, kote manman w lè m pa wè l? Men ki rapò manman m gen ansanm avè w? Se mwen ki te zanmi w. Manman m pa t zanmi w non. Atò, konsa w ka reponn mwen kounya? Oh. Depi kilè manman m te byen avè w konsa, w ap mande pou li? Kalma, kalma, kalma. Bon, m pa t vin la pou tout diskisyon sa. Jan m te di w talè a, m te vin la ak yon bi byen detèmine. Men m deside pou m mete fen avèk tout bagay sa yo. M konsyan ke M te ap pale pa emosyon, se Taïna ki mal entèprete l, kòm ou gentan ban m tò m asepte l, paske m pa t gen dwa pale tout bagay sa yo vre, ou konprann? Men Cassty, se 7 an nou gen depi n zanmi wi. Se pa 7 jou, e pa 7 mwa non, 7 an wi, kounye a pou kite Taïna vin mete, waw, vin kraze amitye nou. Franchman. E anplis de sa, pou m tande ou lage bandi dèyè m pou touye m. Jodi a mwen m deside pou tout bagay sa yo fini. Paske m pa ka bay a sitiyasyon sa, m pa kapab. M pa konn pou ou si ou menm ou pa t janm konsidere m tankou zanmi w men m vle met fen a bagay sa. Ou ka si m ap pale avè w konsa w ap met plezi m telefòn nan men. Oh, bouch ou pou mèt pale, madanm. Kòm ou wè Léona sa w plede fè m fè, mwen menm m di w sa deja. Jodi a m vle mete fen a bagay sa. Joe, sa k gen menn? Sa k ap fèt, Joe? Kòman w fè poze la menn? Sa vle di men la k gen pi bon van? Monchè, yon bagay m ap kalkile la k ap domine lespri m. Sa k ap domine w konsa, Joe? Yon ti fanm. Konsa m santi w vin piti tou wi, Joe. Bon. Sa fanm sa genyen konsa, Joe? Damou damou, Joe? Monchè, e pa bagay m te ka di w, men kanmenm ou konnen kòm e gason ak gason. Pwoblèm yon gason se pou tout yon gason. E pa nan rans non, kòmandan Dòdòt. Monchè, yon ti fanm m poko renmen avè l. Men de tanzantan, depi m parèt, m toujou gon ti bagay, ti flè, dlo. W ap fè kè l kontan. Ya. Men, ou konnen, demwazèl la, l annik rele m nan telefòn. Lè m rive, di m kisa w konnen k pase. Bon, sa m panse k te ka pase. M te ka di demwazèl la. M konnen w pa yon dye Cassty, ou pa yon deyès, ou pa Jezikri e non pli ou pa yon sen. Men jodi a, m di w sa deja. Jodi a m vle pou w padone m. Ebyen se pran m pran. Men nan amitye nou, m vle pou tout bagay sa yo fini, m pa kab, m pa kab avèk sitiyasyon sa. L anbarasan, m pa konnen pou ou menm, men lespri m pa anpè depi jou wè tout diskisyon sa yo, depi jou bagay sa te kòmanse. Bon Cassty, m ta vle w padone m. Ben ok, sa va. Ou padone m Cassty? Wi m padone w. M ta swete pa a bouch ou di l se a kè w. Ah, men depi w wè m di w m padone w, se ke m padone w. Men leve atè a non. Ah! Jezi! Ou vrèman te manke m wi. Pase m piti. Sista. Mwen m pa t janm panse si ti grimas sa te ka fè tout bagay sa yo non. Gad kijan. sou talon, wi. Oh, jodi a yon gran jou, m te gentan santi rekonsilyasyon ap fèt, wi. Ah, ou gen lafwa. Pitit, sa m kwè, nou fè yon bèl konsilyasyon la. Sa mande yon ti diven. Ah, sa se vre. Oh, oh, eh, eh, tande m ap vini. Dakò cheri, m ap tann ou pandan m ap bwè diven sa. Dakò. Rekonsilyasyon, wi. Li fè yon rèv tou. Eh, tou. Monchè, ou genlè se yon divinò, wi. Men se maj bagay yo ye, fò nou panse nou se lòm. Non, se imajine toujou. Fò konprann sa. Fò n imajine. Egzakteman se sa l ye. Ou konnen, lè demwazèl la rele m, li di m li fè yon rèv, epitou m tande pandan l ap gad foto, bagay, li di, monchè, m ap pran pòz. M sou sa, m pa sou sa. Ou konnen w ap met kapris, w ap met kapris. Fanm nan, li kareman l deklare m li vle rèv la reyalite, reyalize rèv. Sa w vle fè? Monchè, ou konnen, men sa k plis bagay la. Manzè di konsa, li reve l wè se mwen menm ansanm avè l ki nan, ki rete bouch nan bouch, k ap fè lanmou. Joe, èske w ap kite rèv sa pa devni reyalite? Gad agoch, m gad adwat, monchè, m tape l. Dieudonné! Oh shit! Oh shit! E jwe m t ap jwe, men chache a nan men. M pa kwè non. Verifye pou wè. Panse Babilòn t gen kontwòl mwen la, ou manke fè m cho la. Babilòn, ou pa t konnen m t ap ateri sou ou? Oh, m konnen w ap vini men. Sa k di m e zam ou ta pral trake sou mwen kounya. Chita. Chita non. Sa k cho, sa k cho. Pitit, men ti diven pou w la. Mèsi. Wouyy, men fò nou twoke. Wouyy, chim. Talè. Pandan absans ou, anpil bagay pase. Tankou, ap vide, vide, vide zen sou mwen. Hey! Sa gen kè cho konsa? Oh, zen yo. E mwen k ap pran wi. Poutan m gentan pale wi, m pa ta kontan w al vide zen sou mwen, m gen pou ou tou wi. Ebyen pitit, jenòm ke m t ap pale ansanm avè w la. Oubyen lè n te sou plas la m t ap pale ansanm avè w ke m te rankontre l lan? M pa bliye, bon okontrè, se konsa m te chita nan salon lakay mwen m ap pale, Taïna vin parèt, li mal entèprete bagay la, m ta bliye bagay. Ah, se sa li menm, m pase trè sou li. Wi, kounye a la. E lotrejou m t al fè spò. Ah bon? Lè m wè ti kò a anfòm konsa. Ah, ki bò, t ap fè efò. Mwen, pandan ke m sou wout la, m ap kouri. Epi m wè, men m pa konnen si l te kanpe non. Tèt mwen ti jan atè. Oh, m al frape ansanm avèk li. Rete! Ah bon, Wi! Kounye a la, li pran m, oh, byen dousman. L ap pale byen ansanm avè m. Kounye a la, pitit mwen. Konnen m potko ba l nimewo premye fwa. M chonje sa. Eben, dezyèm fwa m mande nimewo a. Pa di m ou bay li? Oh, m ba li. Oh, mwen te rapid. Non, non, m pa rapid paske ban m di w, sa fè konbyen tan ke m te wè ansanm avè l epi yon dezyèm fwa ankò, ah, m pa ka di sa rapid. Men pwoblèm nan. Kèl pwoblèm? M pa met prezèvatif. M pa panse si e bagay sa m ta pral fè. Ou konprann se yon direktè. Pil pitit pap tèlman bon pou ou. E m aprann ou gen madanm. Non monchè, m poko. Ou poko gen madanm? M poko. Men, m renmen l, men nan jan fanm nan ye la. Ou pa ret sou li? Non, m gen yon lòt moun m vle Bon, ou wè sa m te di w la? Men m poko ka jwenn moun sa non. Ebyen, ki koz ki ka fè w pa ka jwenn moun sa, direktè? Monchè. Ou wè kounye a kalkil la vin twòp pou ou? Ti pwoblèm tan. Ou konprann? Aranje sa, direktè, m konnen w pap jwe. La menm lè se yon kout kòb w ap pase l, ou pral avè l. Non, m pral kòmanse lage kèk anvlòp atè. M gentan konnen w pap jwe nan tit sa. Anben frè m, e sa k fè w wè m poze m ap kalkile konsa la? Men Joe, pa tèlman twò kalkile non, pou vi a pa tèlman pote w ale, paske kalkil sa yo lè yo pote w ale ou poko ka retounen nan bon sans ou. Men Joe. M pa konn kilè n ap kwaze. N ap pale. Pa fè anpil tan la non. M pa pran tan. M gentan konnen w ap pran ti frechè aprè fò ale. M lage, Joe. Degaje w non frè. Pa yon cho non. Ya. Bon sista, pou mwen w se yon bon zanmi e m konsidere w kòm yon sè la, a ou konn sa. Men sa m te ka di w, w ap pran anpil prekosyon, konprann? Pafwa ou ka wè moun nan epi ofon lòt moun li ye, ou konprann? Ka kòmsi a de vizaj, m pa vle w tonbe nan yon bagay konsa. Bon, aparaman m wè l sanble avèk yon bon moun wi. Men kisa k pwouve w menm li se yon bon moun? E pa kòmsi soti avè w, al pran bèl ti plezi. E pa sèlman sa non. Fòk moun nan ka konprann ou. Bon, sa k yon moun pou ou menm? Mwen konprann wi sista, paske sa w di m yo, se sa. Wi. Enben, sa fè lontan wi nou pa chita konsa. Piti? Hehe! Humm. Men, m pa kwè n ap kite yon lòt moun vin kòmsi sa nou te fin bay pou moun kraze pou yo ta kraze sa ankò non. Non, sa jamè, jamè cheri. Ok. Ban mwen non. Oh, sa ba ou. Ouff. Men, sa deranje m la konplètman wi mwen. Kè w gentan sote vag wi. Sou kou la menm li ye la. Se vag li nan kè kontan mwen. Sa fè lontan ke m ap chache w pou m te rive sou ou. S on moun tankou m t ap chache. Ou vijilan anpil men. An ou konn. Légitime de défense menm. An palan de sa, w pa gen kote w la ou ye mwen menm? Bon, misye te sot la. Nan jou pase yo la, l t di m bon, ki bagay bullshit n ap regle la menm? Mete Awoyo sou yon misyon. Ou mete Awoyo sou yon misyon pou m ba l veye yon moun ki pa menm nan sikwi kote w mete a menm. Nèg la prèske pase 5 èdtan ap tann ou. Awoyo pa di w sa l fè? Sa l di la, sa l di. Al pase l fè. Ou bezwen gen kote w la Awoyo. Oh kiyès sa? Casti? Pa fè m bagay konsa tande Casti. M pa kwè e ta ou menm ki ta fè mwen bagay konsa. Si se ou menm mwen jwenn ki bouche je m nan, w ap jwenn ansanm avè m wi. Oh cheri. Mwen Nicole. Oh sa k pase pitit? M byen. Sa w gen w ap fè move son konsa? Ah pitit. On est Casti. M konn se li menm wi, se yon bagay m ap panse la wi. M tèlman santi m gen pwoblèm pitit. Panse m ap panse la m wè men an vin bouche zye m la, m konn se Casti wi. Paske m deja enève la deja pitit. Kabo sa kòman w ye menm pitit? M la manmi. M pa konn tande n. Konsa nou lage m? Ah cheri, m pa lage w chouchou konnen m pa gen tan. Manmi, kot Casti? Casti anndan wi cheri. Talè. M al kot Casti avan. Aprè sa m ap retounen kot ou. Anben ok cheri. Dakò manmi, eskize. Ok, dakò. Kas. Oh, sista cheri. Ma chérie. Ouy, kòman w ye? M anfòm. Mezanmi, konsa w lage m la, Ah, m pa lage w non, sèlman m pa gen tan. Epi m rele w m pa janm ka jwenn ou, sa k pase? Bon, enben telefòn nan genlè ap bay ti pwoblèm. Apre sa, sa w ye menm? M la wi, m ap gade. W ap fè bèl madam. M dakò, kòman travay la ye? Bon, nou la, n ap vanse. M kontan wè w sista. Mwen menm tou. Konsa pou m konsa w lage m? Ou menm tou lage m. M pa lage, papi pa di w toutan m mande pou ou. Papi Paul. Bon, pafwa m pale ansanm avè l, li pa janm di m sa. Kòm pafwa w pale ak papi Paul la? Wi. Anfen, misye ap di m konsa men, ou mete l sou yon travay, fè senkèdtan nan lari. Bon, kounya si Babilòn yo te kontra nèg la la. Senkèdtan nan. Ou pa konn nan ki sikwi nèg la ap vire voye nèg la la. Awoyo konn tinèl la deja. Li ka toujou konnen l, but nan jou w voye l nan la e pa jou di w la menn. Plan ke m te gen pou Awoyo egzekite misyon mwen. Men m konn ki pwoblèm ki poze, m dakò. Misyon an pa fèt, m dakò. Men m ta sipoze retwouve Awoyo. A misye wè nan betiz ou tap pase l ou voye l on kote bòs pap menm pase l. Kòman bòs di w byen direktè di w Direktè di w menm, direktè di w menm. Tande lap pase nan sikwi sou on machin nwa sou sesi se. Ok, ban m di w ki plan ke m gen la. Ou wè si Awoyo pa ka jwe misyon, misyon an ap sou kont ou. Sou kont mwen? Wi. Dayè m kwè nan ou. Bon, kòm yo toujou di sèl pa janm vante tèt li pou di l sale, bon, m pa ka di anyen non kòm se ou ki deja di l. M kwè nan ou, M kwè ke w ap pot misyon mwen jan ke m bezwen l lan. Jan m bezwen misyon konsa w ap ka etabli l pou mwen. Gen bagay m pa konnen. Wi, m konnen. E mwen lè ke m al travay m rantre ta, m pa gentan pale ansanm avèk papa m. Ok. Bon m di w, mwen mi pral chita nan salon ap tann nan, kòm m p ap ka fè twòp tan pale avè w, m pral fin pale avè l, aprè m ap tounen sou ou. Ebyen ok, m ap tann ou. Tande? M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ok. Manmi Paul, mwen retounen vin jwenn ou. Kisa nou pitit? Kòman w ye menm pitit fi? M trè byen wi manmi. Kòman w ye ak travay la menm pitit? M trè byen manmi. Mezanmi pitit m pa wè w menm, m kontan wi jodi an, sak pase menm? Bon lè m rele nou sou telefòn m pa janm jwenn nou. Rele Cassie m pa jwenn li. Rele w m pa jwenn ou. Tande cheri, pafwa ou gen dwa ap rele m, m gen dwa okipe telefòn nan ap sone tou oubyen nan sou silans cheri se sa k fè m pa wè apèl yo. Ah men, pa gen pwoblèm non kòm ou deja di l. Mache Misyon sa nan men w. Misyon akonpli. E m kwè nan ou. Pa gen pwoblèm baz. M kwè nan ou. M gon bon jwè nan do m, m konnen w la pou sèvi m. Ok, ou di l deja. Ou la pou sèvi m. Depi w sèvi m kondisyon nan men w, tout ranpli deja. Kat sou tab. 50 50. 50 50. Ebyen ok. M konnen manmi Paul. Bon m di w, m vin la pou yon bi byen detèmine manmi Paul. Ok cheri, tande. Yon ti kesyon m ta renmen poze w. Poze m li non cheri. Manmi Paul, cheri, èske w pran tan w pou eksplike Cassie kiyès ki vrè papa l? Kounye a, kote w jwenn a bagay sa pou w ap vin di m la pitit? Tifi a, kote w soti w vin gate sanm la? Kounye a pou w ap vin poze m kesyon pou w ap vin di m wi si m pa di Cassie. Kounye a la w ap vin mete m nan zen anndan kay la la? Kote w soti pou w vin mete m nan zen sa la pitit? Kiyès ou bezwen pou pale l de papa l? Kiyès m bezwen pale kiyès de papa l? Ou tande sa m di a manmi, ou pa bezwen repete l ankò. Mwen poko janm konn ki kesyon w ap vin poze m anndan vye bout kay la la non tifi. Kote w soti pou vin fè m fè kòlè sa la hein? Enben w al di l sa. Èske w pran tan w pou eksplike Cassie kiyès ki vrè papa l? Ouff! Bondye! Ou deranje m la konplètman wi mwen. Kè w gentan sote pa vre? Sou bouda m menm li ye baz. Kisa m te di w? M pa di w piga w janm met pye lakay mwen? Men m poko ka jwenn moun sa a tou. Ebyen, ki koze ki ka fè w pa ka jwenn moun sa a, direktè?